mete nou nan yon kondisyon, gade, pou nou pè, pou nou pa kwè nan tèt nou. Sètadi pou nou toujou rete sou titèl, kèlkeswa yon patwon, kèlkeswa yon moun, kèlkeswa yon vwazinaj oubyen kèlkeswa yon moun ki ozalantou nou. Yo toujou gade estrikti, sòt dedikasyon ke yo ba nou an, se yon edikasyon dèfwa pou nou toujou rete ansanm avèk moun. Tandike, nou chak k ap viv, nou genyen de posiblite. Nou chak k ap viv, gade, nou genyen yon bagay nan nou. Nou genyen yon talan nan nou. M pa bezwen al pran plas pèsòn, pèsòn pa bezwen pran plas mwen, paske n ap viv nan yon mond ki vrèman laj, genyen posiblite pou chak moun viv. Genyen yon anbranchman pou chak moun viv. Ap gen yon enstitisyon pou chak moun viv. Ap genyen tout kalite de biznis pou chak moun viv. Ap genyen tout sòt de travay pou chak moun viv. Men pi gwo pwoblèm ki genyen an, se stil edikasyon ke yo ba nou lakay nou an, ki rann koz ke nou fème. Ki rann koz, gade, nou pè pran risk. Nou pè pran avan, nou pè pou nou avanse. Nou pè gade pou nou envesti. Nou pè gade nou nan avyon an oubyen nou nan elikoptè a, nou pè pran parachit lan pou nou vole. Gade, nou pè, nou nan match foutbòl lavi an, malgre nou fas a fas a kan, gade nou pè choute. Nou rive nan tirobi, olye pou nou ta pran balon pou nou choute, gade, nou pè, gade pou yo pa kritike nou si nou ta rate. Tout sa ke yo moutre nou yo, se yon sòt de pè depi nou nan tou piti, jiskaske nou vin grandi, de bagay pou nou te kab reyalize, sosyete a rann nou pè, zanmi nou rann nou pè, fanmi nou rann nou pè, kritik rann nou pè, opinyon piblik rann nou pè, e se sa ki pèmèt ke, gade, nou vin rete yon espri, gade, espri nou fèmen. Menm lè nou ta wè bagay la gran, nou te kapab fè l, li rann ke nou fè bak. Nou gon lespri ki, gade, perèz la tèlman vin nan nou, nou pè eseye kèlkeswa bagay la. Men jounen jodi a, atravè kovid 19, nou kapab di, tout moun, jounen jodi a, nou genyen yon posiblite devan nou. Kovid lan, li pa vini pou l fè nou pè, jan an pakèt moun konprann nan. Men pou mwen menm, kovid 19 ki vini an, li montre nou, gade, gen de pwen de estrateji pou nou devlope lakay nou. Kovid 19 vini jounen jodi an, li montre w si w, gade, si w te pè aprann yon bagay ki t ap ede w avanse, jounen jodi an, li montre w vrèman se pou aprann yon bagay. Kovid 19 jounen jodi an, madam, mesye, li vini, li montre nou kounye a la, si w pa t envesti, men ki pwoblèm ke w genyen. Si w pa t fè ekonomi, men ki pwoblèm ke w ka genyen. Kovid 19 jounen jodi an, li vin montre nou, gade, si nou pa t konn kolabore ansanm avèk moun, men sa k ap rive nou. Li vin montre nou, gade, si nou pa pran yon risk nan yon seri de bagay, men tout sa ki ka rive nou. Viktwa, li posib. Li posib pou moun ki pa pè viktim. Souvan fwa, gade, nou tèlman ap fè bak, nou tèlman ap lage chay sou do moun, nou tèlman ap pa vle pran pwòp responsabilite nou, gade, se tout sòt de bagay sa yo ki pral rann ke nou viktim nan vi a, ki vin rann nou menm nou vin viktim, enben, pwòp tèt pa nou. Se sa k fè jounen jodi a, nou vin avèk show sa ki se Playoff, nou vle bouste nou, nou vle ale vè lavan, nou vle, gade lè Ayisyen fè yon eksperyans Chili, li ka pale men ki eksperyans li fè, men ki eksperyans ke l fè Etazini, men ki eksperyans ke l fè Matinik, men ki eksperyans ke l fè Lafrans, men ki eksperyans ke l fè Etazini, Ostrali, nan kèlkeswa peyi ki atravè mond lan, lè l vini li pale, jounen jodi a, hey, on jou, n ap fini pa pran konsyans. On jou, n ap fini pa wè ke, gade, se mantalite nou vrèman pou nou chanje. L ap fini pa wè, gade, fòk nou gen imajinasyon. Fòk, gade, nou vizyalize trè gran. Se sa yo ke n bezwen.